Kote sa k te di m pa p anyen nan vi m nan. Men gad kòman m ap byen pase kounya. Vini, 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 vini. Men gad chanjman ki fèt nan vi m kounya. Kote sa k te di m pa p anyen nan vi m nan. Men gad kòman m ap byen pase kounya. Vini, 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 vini. Men gad chanjman ki fèt nan vi m kounya. Ou mèt vini, di yo vini. Nou mèt vini, vin gad kòman lavi m chanje kounya. Ou mèt vini, di yo vini. Nou mèt vini, vin gad kòman lavi m chanje kounya. Pale nou pale mal, m rete tèt frèt. Pa t janm dewoute lè n t ap fè fèt. Bondye evite m bann lang sèpèt. Nou wè si n pèsiste, nou ka fè pèt. Tout 2024 ou t ap ri m wi. Pase m nan tenten ak zanmi w wi. Malgre m t ap fè byen, nou t ap detwi m. Si m pa t gen tan tò, nou t ap fini m. Nou te panse m tonbe, eh, di m non. M mouri sou pye, eh, vin di m non. 21 nasyon m di ayibobo. Kite m jete dlo bay granmoun yo. Pou sa k renmen m yo koube m byen ba. Sa k toujou sipòte m ban m lebra. Ou pa gen madanm? Si m bay madanm? Non, non, cheri, non. M pa nan bay madanm. Oh, gen timoun tankou m w ap di m madanm, cheri. E sèl ou m genyen menm. Se sa k fè ou wè m chwazi yon bèl timoun pou m ka fè vi m. Se sa k fè m pral peye lekòl pou ou, m pral peye inivèsite pou ou. E tout ti kòb m gen, m pral depanse l nan ou. Ou pa di m non, kisa w ta renmen al aprann? M ta swete ke ou pa gen madanm. Non, non, cheri, pa bezwen pè, pa bezwen pè. Kisa w ta renmen al aprann? M ta vle al aprann doktè. Ah, tankou pou pike bouda moun, pou ba moun, bay maladi? Non, e pa sa. Doktè ou di m wi. Sa k pase? A gen vre o. Poze. E pa ti solèy cho non. Li soti la, li soti la, nan fè cho. Bon, ou menm, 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 hey, ou pa pè solèy la? Ou genlè pa wè kalte solèy la ki gen deyò a la kounye a ou pral pati a? Solèy la. Ban m di w, sa k pase? M bè Cedeline non. Non, Cedeline pa la non. Ki bò l ale? M pa konnen. Sèl sa m pa wè l mwen menm. Kòman w pa wè l la? M pa wè l. Ou pa voye je sou li ankò menm, jan m ap voye je sou ou, m ap veye l la. Ou menm, ou pa konnen ti sè w li, ou pa voye je sou li tou menm. Celine pa yon timoun piti non freo. Ou genlè bliye si Celine gentan akonpli 18 an. Menm si l Depi nou pa wè l la, li ka kay mennaj li. Sa ka rive l gen mennaj li poko di nou sa. Kay kisa? Kay mennaj li. Kay kisa? Kay mennaj li. Kòman kay mennaj li a? Men si nou pa wè l la. Dayè ou konnen Celine? Oh. Kòman m vann li an? M oblije mande w si w vann li paske ou pa ka di m si w pa wè l li kay mennaj li, kay ki mennaj sa? Celine ki mennaj? Enben, doktè sa m te ap pale a, bay pike moun amou, ou gen kè di? Non, e pa sa non, e pa, kòmsi si yon moun malad, ou ka ba l swen, e pa sa. Ah, si yon moun malad, ou ka ba l swen. E se kou lè moun yo mouri, tout zo moun yo parèt, ou gen kè, ou gen kè? Non, se pa sa. Ou gen kè plen? Mwen, se pa sa m pral aprann. Ah, men seri. Kòm ou di ou pa gen madanm, m alèz. Ou mèt alèz, ou mèt fè sa w vle, kouche sou mwen, fè sa w vle. Sa m di w la? Fò m di w m pa konnen. M di w si nou pa wè l la, li ka kay mennaj. M di w li, konprann mwen. Li ka kay mennaj li. Se pa paske m di li kay mennaj li non. Imedyatman ou di m sa, but inikman ou konnen. Nou pa gen anyen n ap kache m anndan. M pa gen anyen m ap kache, ou konnen m pa konn kache w anyen. Ou pa gen anyen w ap kache m? Non. Pa bliye, manman m kite, pa bliye manman m kite nou nan men m. E nan men manman m kite nou, se pou m voye zye sou nou. Nou kòmanse ase gran, m pa chwazi leve men sou nou, frape nou. Men, mache sou prensip mwen yo. Antouka, frè, si w pa wè l, rele l. Dayè, li gen telefòn nan men l. Si w bezwen konn kote l ye, rele l, mande kote l ye. Se li konn timoun piti, li pa bezwen ap bay tèt li pwoblèm. Telefòn mwen anndan nan chaj la, m bloke telefòn mwen anndan, lè m vini m a pran l. E ou menm, kote ou pral la tou menm? Ah, mwen m gen la fè yon vire la tou wi, m ap pral nan pisin anba paske m pa ka sipòte chalè sa. Pral nan pisin? Pral pran ti plezi nan pisin nan. Antouka, lè Cédline vini, wa mete l chita pou pale ansanm avè l. Mwen, ou gentan konnen tifi sa se yon ti granmoun li ye. Mete l chita pale avè l. Mwen menm lè m pale ansanm avè l. Ban m di w bagay. Ou wè dènye moman an la, m pa gen anyen m ap fè pou li. Se tann m ap tann pou m wè la yon nèg la, epi m tchola tout nèg li a. Bon. M ap nèk wè la yon nèg la, m tchola tout nèg li a. Kòman w ap tchola tout nèg li a? A men, m pa konprann. Avan l ap rete pou tout tan? M poko ba nou mennaj. Ah, ou poko ban m mennaj tou? Non, ou menm ou ase gran, ou ka toujou fè ti renmen, men e pa pwofon. Ok, pa gen pwoblèm freo, sa w di se sa. Ok, al nan pisin nan m ap tann ou. Ok. Pa gen pwoblèm, epi si w wè Cedeline, di l m nan kay la m ap tann li la. Ou p ap soti ankò? Ah, m poko konnen non, m gen 2 patnè m k ap vin kote m la menm. Enben ok, m ale. Pa gen pwoblèm non. Talè, m pa konprann, sa k ap pase la? Sa k ap pase la m mande w, sa k ap pase la? Kiyès? E sè m wi, e kòm di ti sè, ti sè m wi. Mwen m gen 3 zan nan relasyon avè w, m pa t janm konnen w te gen ti sè non, ou pa t janm prezante m ti sè non. W ap pale m de ti sè, ki ti sè sa? Kounye a w kite m lakay la, m di w konsa m anvi plimen, ou pa wè lòt bagay pou fè, se la w vin chita. Bon talè, kot a sa w ap twonpe m nan? Kot a sa w ap twonpe m nan? Se ti sè m li ye, m di w ti sè m li ye cheri. Oh, w pa fè m konfyans, w pa fè m konfyans menn. Kòman m pa ba w konfyans? Ki bagay ti sè? Kot sa w ap twonpe m nan? Ti sè m mwen di w li ye, ti sè m. Li pa frenk ti sè w, pa di m ti sè w, li pa ti sè w. Ey, wè isi a, y a rete fanm pou gason. Y a rete fanm pou gason. L ap leve zago sou mwen an. Ki moun w ap di zago a? Eh, padon, cheri. Ki moun w ap di zago a? Padon, padon. Kounye a w pa wont sa, sa w ap twonpe m, w ap rele. Men moun ap gade nou, men ti fi, m di w ti sè m li ye. Kiyès w ap rele ti fi a? Ti, ah, bébé, mon amour, chéri de moi, madan marye m, fanm ansent mwen. Ki moun w ap di chéri de moi, madan marye m la? E, m te, e se. M ap rele anmwey, bare vòlè nan lari a wi. Men koute m, e mwen k ap pale, e mwen k ap pale, koute m. Se ti sè m wi, men. M pa t ko di sa. Ti sè w. M pa t ko di sa. M gen 3 zan avè w nan relasyon. Ou pa t janm di m, cheri, m gon ti sè. Ou pa t janm di m, cheri, a m gon sè k ap viv isi. Men okontrè, menm si w pa ta di m l ap viv isi, men w te ka di m ou gon ti sè. Sa yo se son de ka enprevi. Se bagay ou pa t konnen. Wè, m te toujou di w gen bagay m gen pou m di w. Jodi a la, m ap tou pwofite pou m di w yo. W ap tou pwofite pou di m yo? Wi. Ou konn sa k pase? W ap ba lari a, m p ap vin bese m devan sa m ap fè diskisyon avè w non. Men wè m ap tann ou lakay la. Pa kite m tounen vin deyò la, m ap tann ou lakay la. Pa gen pwoblèm cheri, m ap esplike w tout bagay nèt. M ap esplike w tout bagay. Lè m vin lakay la, m ap esplike w tout bagay nèt. Cheri. Dekole sou mwen. Oh! Bebe, sa k pase? Dekole, m pa bebe w. Non, cheri, gen bagay pou m esplike w, gen bagay m pa t ko ka esplike w, pou m fè w kite m esplike w yo. Sa w pral esplike m la? Ou wè sa w pral la, tankou bagay sinema l ye. Se tankou teyat k ap fèt la. Dekole sou mwen, pa kole avè m. Tande non, cheri. M te konte nou pa t gen madanm. Ban m di w. Pral di w. Kounye a, chache yon lòt manti pou ban mwen, menm jan w bay lòt manti a. Non, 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 ban m yon nèg ki. Dekole sou mwen, pou gason plizyè fwa. Non, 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 non. Pa pale avè m. Cheri, m pa yon nèg ki konn bay manti non. Men, lè w renmen yon fanm, monchè, m pa ba w manti, gen de ti manti fò w te ba li. Ou wè fanm sa, m avè l pou sikonstans. Tankou, m te gen anpil pwoblèm. Ou konnen lontan m pa t konn gen fanm, m te konn ap pede itilize menm bagay. Si w wè sa w ap gad la, ou kwè men m gen zanpoud. Ou wè? Se twòp bagay m fè avèk men m. Twòp bagay, ou konprann? Sa vle di w pran twòp fanm? Non, e pa twòp fanm, cheri, twòp. Ayiti, m bat, m konn bat li twòp. E madanm nan k abiye tou de nwa, gen moun mouri? Li pral nan vèy? Li te abiye tou de nwa? Oh. Cheri, men ou konnen, Ayisyèn renmen fanm, Ayisyèn renmen abiman, abiye tou de nwa. Besti mwen menm. Bagay sa besti m. Pran zen bezwen banm la wi. Ah cheri, mete men nan, mete men nan menm nan. Ou gèlè pran presyon. Fini! Oh, patron. Pandan m ap pase la epi m voye je m. M panse se a madan marye w la w ye la, epi w t nan kenge a. Kisa? Bon m ap pale verite. Jezi pa dakò moun bay manti non. M mande w si se kenge a oubyen se madan marye a. Sa w gen nan dyòl ou nèg, gad on nèg ou menm.